Voye Di lekòl pou l ka grandi plis. Cheri pa gen moun ki kenbe Di. Ou wè mari m tout sa l vle se sa m fè. Si mari m leve jodi a l al vle al lekòl mande l si m pa mande l deja. Mari m se sou viza l ye l poko gen rezidans. So gen anpil bagay li poko ka fè. Lè mari m pa gen viza de travay nan peyi a, li ka fè tout sa l vle fè pa gen moun k ap ka kenbe l, lajan pa ka kenbe l, m p ap kenbe l, m p ap fè l pa al lekòl. Okontrè m ta bezwen bon mwen menm nursing m bezwen pou l al pran la m di l pou l ka. Pou l ka travay nan, nan, li pa vle. M vle pou l al pran nursing, pou l ka travay, pou l konn, pou l, e pa nursing non, bay moun ki etidye po moun yo. Se sa m bezwen l al pran la, ok? So, mari m pa gen moun ki kenbe l, se pa mwen k pou voye l lekòl. Mari m gen kòb, li travay di, l fè kòb, depi l bezwen al lekòl, e pa mwen k pou voye l lekòl, e pa yon timoun ki ret avè m. Ou wè, konpitè a nan men l, se li k ap manage. Li k manage tout sa k nan biznis lan. So, si l bezwen al lekòl, l ap jis di m, baby, m ap pral lekòl wi. Bon, rezidans mwen vini kounye a, m pral lekòl wi. Epi m ap jis di l ki lekòl ou prale, ann chache lekòl. N ap rele CNM Event, of course. Paske se CNM Event ki pou ban nou lekòl la. Ok, so pa vin di m voye Di lekòl. Di fè kòb, li travay, se yon gason li. Kou l bezwen ale lekòl, whatever sa l bezwen fè a, l ap fè l. Ou pa wè l te bezwen Tesla, ou pa wè Tesla nan parking li? Humm, ou pa wè sa? Enben, so e pa lekòl pou l ta bezwen ale pou l pa ka ale. So ban m tèt mwen kite m an repo m pa anmède m. Mèsi bokou. Ok? Dermatologist, wi se sa m bezwen pou l al etidye m wè l pa vle.